pou 8 è di swa. 2 zè daprè, men bagay sa manke nou wi, an jwèt konsa, l manke Ayisyen yo wi, depi l 2 zè daprè midi pou 8 è di swa, tout moun sou yon sèl bagay, yon sèl randevou. Mezanmi! Ah wi. Hey! Men BC, ou konn son bèl ekspresyon, Byen Blan dènyèman, Byen Blan di, ou konnen l manke nou, tonton. Li pa gon moun li pa manke paske te gon ti strès, te gon vibe, gon suspense. Men touye m pase la. Touye m, BC di m konsa, ou konnen BC gen lang, BC pale, BC nou gentan ba l sponsor pa la pou y al nan koup di mond lan. Mwen menm m ap tann. Wi, ou menm menm cheri, ou menm talè a lè w sot di la touye m gentan pase nan zèl wa chouchou. Talè w sot di sa la cheri. Mwen menm bon l poko pase nan zèl la. M pa vle met Ariana nan zen men devan tout pèp la la touye m mande pèp la si w pa t di sa. Bon m pase mizik tande pou Besti pa Byen blan. Ariana vini kote m nan pou m ka pran enpe moun paske gen de se de gran donatè k ap pase la. Vini pou m pran enpe moun pou n fè yon ti pale anvan w al repoze w. Kot Jeff kot Djikina? Jeffkina la, Jeffkina vin salye Tati. Nou pa ka fè sa pita Tati paske m pral nan fèt. Ou pral nan fèt? A kilè n ap monte? Nenpòt lè k bon pou ou a, se ou k ap dirije, ou k ban nou lè k ap bon pou ou. Kot Jeffkina, nan ki fèt ou pral la? Jeffkina! Jeffkina ma chérie. Nou resi di non l byen wi. Botanica, viens ici ma chérie. Bien blanc mi amor. Ah, ma fille Botanica. Ah ben ça alors. Visage la bien repoze hein. Fò nou dòmi wi, fò nou bwè ti polis pou nou dòmi wi. Ti polis besi. Ou ban nou wè ti konprime, se yon ti konprime blanch. Jenny, Jeffnica, comment ça va? Ça va bien, merci. Et vous, tonton? Mais ça va, c'est la même voix, oui, la voix est unique. Je vais bien, chérie, je vais bien. Lòt jou m ap gade Ton Besti. Ariana di jumelle mwen an poko janm gen mennaj. Besti, men Jeffnica t ap pale w mal wi, Jeffnica di konsa ou twonpe de li wi, ou rele l pou Ariana. M toujou ap rele, m toujou twonpe, dèfwa, menm fè anpil moun fè foto avè l pou Ariana. Pandan y ap fè foto, l di se pa mwen k Ariana, m zongle l klouk, m di w pa bezwen di. Men Besti, ou konnen e sèk la t ap fè m wè e li, paske Ariana pa gen sèk. Yeah, men pa moun yo pa menm wè sa menm. M fè l fè plizyè foto a moun yo deyò a pou Ariana, pandan Ariana t ap fè. Jeffnica, comment vas-tu? Ariana pa ba w pwoblèm la pandan 2 jou la, li pa fè w pale? Ah wi, li fè m pale, men kanmenm, m jere sa. Ah la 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 la. Yo, Besti, ti pitit sa, oh my God, li espesyal. Ariana pral nan fèt, li di konsa. Li pral nan ti fèt. Yeah, paske ou konnen, fòk li gen ti zanmi Ayiti yo tou, paske ou konnen li te fè yon bon tan deyò. Mwen renmen sa, li ba yo love, kilè sa mwen pi fò t ansanm avè w nan otèl la. Mwen renmen sa, paske gen moun ki t ap gentan al fè stil sou yo. Non, Ariana toujou kenbe menm tanperaman, bèl bagay, kenbe la. Mèsi tati. Mèsi tonton, mèsi tati, nou prale orevwa. Bye bye. Oh, m tande vwa ti zanmi m nan wi. Oh, m tande vwa ti zanmi m nan wi. Kiyès sa, Besti? Besti, sa w bezwen konnen, Besti? Ah wi Ariana pa voyel! Ok Ayouyou nap pale chérie au revoir! Au revoir, au revoir, au revoir, ma chérie, au revoir, ma queen, I love you. Ariana prale, mwen a Besti kap rete. Manman. Ariana ale, mwen a Besti ki rete. Ariana ale, mwen a Besti ki rete. Ariana ale, mwen a Besti ki rete. Men bèt, men bèt, men bèt, men bèt. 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 Ariana ale, mwen a Besti ki rete. Ariana ale, mwen a Besti ki rete. Ariana ale, mwen a Besti ki rete. Men bèt, men bèt, men bèt, men bèt. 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 Ariana ale, mwen a Besti ki rete. Ariana ale, mwen a Besti ki rete. Ariana ale. wi. Yo pa kapab, cheri. Genlè pa byen fè maji a. Men maji a voye nou nan Coupe du Monde. Men m sezi wi. M pat menm gen ide Coupe du Monde non, maji a k voye m nan Coupe du Monde. Ban m bay pwojè a Besti pandan moun yo reyini la. Ok. Mwen menm a Besti mwen la, nou gen pwojè pou n al nan Coupe du Monde, nou pral sipòte peyi a, nou pral nan Coupe du Monde. Yes. Pandan nou pral nan Coupe du Monde lan, nou pa vle ale pou kont nou nan Coupe du Monde lan. Yes. Nou vle ale ansanm avèk piblik lan, ansanm avèk de seri de moun. Sa k ka achte tikè yo, sa k ka achte biyè yo, n a kontre sou stad la, n a kontre lòtbò. Si, nou di byen Besti, si nou jwenn ase de sponsò, si nou jwenn ase de sponsò, n ap achte tikè pou nou fè moun kado. Men si nou pa jwenn ase, nou prale mezi pou nou menm. Yes, nenpòt moun ki bezwen banm sponsor kontakte m nan nimewo m 347 288 Besti, ou ta kite m bay pa m nan anvan, ou ta kite m bay pa m nan anvan, cheri. Sa se rele ap rele, men pa zèl non sa pa gen. Men e mwen menm ki kòmanse pale. Men pa si se lajan kap pale, m pa ka pral kite w pale anvan, w konnen m renmen lajan. Ou renmen m plis pase m. Ou fin bay prensip lan, mwen menm mwen bay nimewo m pou yo rele mwen dirèk. Nan cheri e de nimewo w pap resevwa pou mwen, mwen menm map resevwa nan bò pa m chouchou. Men m poko janm bay zèl mwen non masisi, se Men mon amour wap tann mwen e mwen k kòmanse pale Besi ou pa ka konsa. Non sa se nimewo pou yo rele, m poko bay zèl la. Besi, yap di yap di maji ap mache, yap di maji ap mache pa kite moun yo kontan. Ok. Kounya la mwen menm mwen gen Besi konbyen moun ou ta renmen mwen menm m ta si m jwenn sponsor yo m ta renmen mennen 10 moun avèm. Besi mwen m ta renmen mennen anpil moun se aprè sponsor a m pa pral di men konbyen moun grenn tikè vann 900 dola m pa ka e pa Ayisyen k pral ban nou 900 dola ou konprann se ravitaye ti 20 dola ti 10 dola ti 15 dola Pa gen pwoblèm Besi y ap pase nan zèl la cash app paypal mwen gen yon video m mete sou paj mwen an Tout moun ki vle pase nan zèl wap di pou sipòte pou mondyal la. Tande byen, tande byen Besi, se pa pou jwè nap achte paske FIFA gentan bay lajan pou jwè. Nou pa nou pa vin mande pou jwè, nou vin mande pou, nap mande pou tèt nou. Avèk de twa fanatik Avèk de twa fanatik fidèl nou vle mennen ansanm avè nou. Oubyen Besti ou ka pran, ou ka ou ka pran monnen ou achte yon tikè pou yon menaj ou. Moun yo ap di nou plen kòb. Men FIFA jwenn sponsor. Hein? Ou ka achte yon tikè pou yon menaj tou. Non m pa gen mennaj mwen mennen nan mondyal cheri. E fan map mennen nan mondyal. 9 29 5 70 9 Mas poukisa wap fè sa? Kou map bay nimewo a wap fini. 9 29 5 70 64 53. Sa se zèl mwen an. 9 29 Ou gentan bay zèl ou a san m poko bay pa m nan masisi. Oh m gen cash app mwen m gen paypal cheri. Oh masisi konsa. Ou ta fè youn pou mwen mazigwèl. M ap voye zèl la pou mete nan flyer m nan pou mwen. Oh konsa lè w gentan bay zèl la. Voye zèl la pou mete nan m ap fè l pou Besi. Pou yo rele mwen masi a li menm li gentan bay zèl la dirèk wi. Waw. Besi m ap fè l pou cheri. Mezanmi timoun. Men. Men chouchou. Oh bay fè youn konsa mwen. Map. Sa e flyer AI yo non. Ki flyer AI sa? Mwen k bay fè li? Bay fè youn pou mwen. Mete fò met foto met foto ladann. Ah men rele ah men m ka mande pou fè foto. Yeah, fè yo met ti boul tèt nou. Fè yo fè youn pou mwen tou. Guys, nap mete flyer a sou paj nou. Sipòte nou jan nou kapab. Ou menm tou ki se gwo sponsor. Mwen m gentan konnen 3M, Red Auto Center, Flashe yo, Piti biyè blan. M konn moun sa yo pral jere m an prive. Ou mennen m tonton. Ou pa ka kite m dèyè tonton. Ki moun sa a? Ki moun sa a? Besto, kòman w ye la Besto? Ki besto sa a? Mwen menm. Ki besto sa a? M te bay Besti lòt besto. Depi m tande lajan m te gentan panse besto. Voye moun sa ale Besti, voye moun sa ale vin Lontan m gentan voye l ale lontan. Besto, ki besto sa? Lajan nou tande la. E mwen menm a Besti k prale nan mondyal la, m pa pral a lòt moun non, pa anmède prèl mwen, pa al melanje m a pil moun, pil sesi, pil sela. Mwen menm a Besti m sèlman. M pa bezwen pil moun vin konble, vin konble zòn nan. Twòp pou mwen nan zòn nan. Sèl mwen menm a Besti. M pa bezwen ni 2, ni 3, ni 4. Guys, ale nan paj Besti a nap wè zèl pa Besti a. Mwen menm zèl pam nan son lòt. Sa vle di nou chak ap gen afè pa nou. Sa vle di nou chak ka gen sponsor pa nou. Ok, sponsor ki te voye m Togo yo, prepare nou m pral voye flyer a pou nou la pou mondyal la. Lòt moun ki pat bay sipò nan Togo, ou menm tou k paka voye zèl, ou gon ti kado, voye kado a nan live la. Mèkredi lè l rive map retire li pou m ka regle tout sa m gen pou m regle. Rele Besti nan nimewo telefòn pa l. Rele m nan nimewo telefòn pa mwen, oubyen Besti tou bay zèl pa l la, tou voye pa Besti a ba li, mwen menm, kontakte m m ap ba w zèl pa m nan, paske zèl pa m nan se yon imèl. Pou le moman Besti n ap pale de Haiti Sportland. Kisa w di? Yon Haiti Sportland. Wi. Premye match la se Ayiti Portland nan Boston. Yes, e li ka fèt, kòman kote sa rele? Boston, Massachusetts. Boston. Dezyèm nan se Philadelphia, twazyèm nan se Atlanta. Fò n achte tikè pou 3 kote sa yo, fò n achte, fò n fè rezèvasyon otèl. Si nou pa vle pran machin, paske pa anpil jou nou pral fè, fò nou fè Uber. Ou konprann? Fò n manje, fò n al nan restoran, fò n al manje ti steak well done. Sa vle di gen anpil depans. Anpil depans. So nou menm ki vle n ale, mwen menm depi on moun sponsorize m pral fè mayo, se a swèdè w m prale. M pral fè mayo a, m mete non biznis ou a la, m met ti drapo Ayiti, m pral fè swèdè w nòmalman pou m ale nan mondyal la. Ok, so nou menm ki bezwen sponsorize m oubyen sponsorize Besti, kontakte nou. Koup du Mond 2026 Tande. nan lakou Eta Dosye Koup du Mond 2026 nan lakou Etazini, Kanada ansanm avèk Meksik, ebyen krab la pral pi gra nan men chak nasyon ki pral patisipe nan mondyal sa. FIFA menm ki anonse l yo fè konnen ke don yo resevwa pou mondyal yo ogmante anpil. M kwè yo jwenn anviwon 871 milyon dola. Se sa k fè yo ogmante lajan Kot mesye sa jwenn bagay sa? patisipan yo, swa pou preparasyon mondyal la oubyen kòb y ap ba yo kòm frè de patisipasyon. Kòb y ap ba yo kòm frè de patisipasyon an monte a 10 milyon 500 mil dola. Chak ekip. Chak nasyon ta pral jwenn. Chak nasyon. Yo pral bay Ayiti kòb sa? Wi, 10 milyon 500 mil dola. 10 milyon 500 mil dola. Wi. E kòb preparasyon ke yo ta pral ba yo a, yo chak ta pral jwenn 1 milyon 500 mil dola. Ebyen, Se kòb sa pitit, li pral separe a plizyè jwè, kòman coach, sesi sela. Wi, pral separe a, yo pral separe a. Sa pa pou nou mesye, ann nou konsantre nou sou sa k pou nou an. Bagay sa pa pou nou, nou pa bezwen yon goud ladan l. Ann ale, nou menm la, nou bezwen sponsor TikTok la. Besi e pa sa, paske gen moun ki panse e pou jwè nou vin fè sa. Non, e pa pou jwè, e pa pou jwè, pou tèt nou, ki zen jwè sa, jwè sa n ap ri. Paske moun yo la yo mal pou konprann. Pa pou jwè, pou tèt mwen, m bezwen kòb pou m peye biyè davyon, m bezwen kòb pou m peye otèl, m bezwen kòb pou m manje steak well done, mwen bezwen kòb pou m pran Uber paske m pa pral lwe machin. Sa se pou tèt mwen pou m prezan anndan. Nou fè l pou Guy Wewe ki s on etero, mwen menm ki s on mazigwèl k ap ban nou plezi a fò nou fè l pou mwen. E vre Besi. Plizyè gran fanm la gentan met ansanm pou yo voye Guy Wewe nan match la. Kote w jwenn enfòmasyon sa Besi? Yon ti zòrèy ki rele m nan yon nimewo 33 52 17 ki ban m zen an. Oh. Ah. Oh. Ah. Auto Center, m pral rele Flashe yo, m pral rele pitit byen blan, m pral rele byen blan, m pral rele tout moun nèt. Pou nou voye ti tchotcho a ban mwen sou zèl pou m prepare m la. Mwa jen fò m gentan fè tikè yo bonè. Fò m ale si, Besi, si match la 13, fò n ale 12 pou n retounen 14. Pou n retounen 14, men wi. Sa vle di n ap gen 2 jou otèl. Atan, atan, non, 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 m pral, pa, pa fè sa. M pral ba w egzakteman jou match la, cheri. Ban mwen jou yo, ban mwen jou yo. Mwen menm de men de pye m prale mwen menm. M pa pral avèk ti, m pa pral avèk. Match, match Haiti-Portland la, Li le 13. Sa vle di n ap achte tikè pou 12, pou 14. Non, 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 fò w gentan pran tikè depi me, paske li gen dwa sold out. Non, tikè davyon m ap pale w. Ah, ok, ok, ok. Kounya la, ok, match Haiti-Portland lan, li le 13 a 9 heures PM du soir. Yes, n ap antre yon jou avan. L ap fèt, l ap fèt Foxborough, Massachusetts. Match Brezil Ayiti an li 19. N ap antre depi 18. Se Philadelphia. Ok, Philadelphia, tou prè New Jersey a la. Aprè sa nou gen Maroc Ayiti ki se le 24 juin, jou fèt mwen cheri. Waw. L ap tonbe egzakteman menm jou ansanm avèk fèt mwen. L ap on, m kwè l ap on mèkredi. Yes, l ap on mèkredi. Donk li menm ankò se Atlanta. M voye yo ba ou Besi. Bèl bagay, bèl bagay, bèl bagay. Besi m voye yo ba ou verifye pou wè. Ou pa wè? Yes, mwen jwenn tout epi tou Besi voye tout non jwè yo pou mwen. Guys, rele nou pou sipòte nou jan nou kapab. Flyer pral sou paj mwen, flyer gentan sou paj Besi. E nou gen plizyè live nap fè, nap pale de sa. Ann ale guys, ann motive, ann motive, ann motive. Voye sa w genyen. Si w renmen m, ban m di w, si w renmen m jis rele m, Tati, rele m dirèk. 3 47 288 86 68. Pa menm rele m sou WhatsApp menm. Tati m vle ba w yon ti sipò wi pou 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 koup di mond la. Ou gen biznis, ou gentan konnen m pral mete, m pral mete logo nan nan swèdè map mete a. Sa w tande a la m ba w zèl la. Besi gade WhatsApp ou. Uncle, mwen bezwen ba w sipò wi pou koup di mond lan. Sa w tande a la byen rapid, Anko ap ba ou ti tèt zèl la. Ok, ok, ok. Ou pa t wè mesaj sa non? M potko, sa se sou text message wi. Yeah. Ou konprann? Sa w tande a la baton chokola. Ok. Ann ale, ann ale, ann ale timoun. Tout moun yo la, tout moun yo la. Nimewo pa m nan se 9 29 570 64 53. Yeah, rele, rele Besti tou zèl li, sa se nimewo pa l. Rele l dirèk, di, men ban m di nou yon bagay byen fasil. Rele moun nan di m vle ba w sponsor. Epi tou sa w tande a la, l ap ba w 3 mwa en peyman, 3 pa.